Sa pastè a di a, ou kwè l san ke ou pa kesyone menm. Tou senpleman ou tande sa, ou pran l tou wi. Men non, depi pastè a di yon bagay, se paske l kwè l e l wè tou. Pastè pa ka pale yon bagay ke l pa wè. Senyè, m ap mande w fòs pou fè m toujou kontinye ap pale avèk papa m, pou ban m limyè. Papa m fè tout bagay nan legliz la, li dyak, li predikatè, Senyè. Tande sè Neye, m ap di w, mwen menm ou wè mwen menm, malgre m kite legliz la, se yon bagay ki pa fè m plezi ki fè m kite legliz la, men m pa ban m tout nanm mwen se pou Bondye l ye. Sè Neye ou tande, si nou, ou di m, Se pastè a ki di mennaj ou a ap mennen plizyè fi anndan legliz la. Se pa lojik la sa vre non. Kite m di w, depi souvan a 70 a 80 pousan, a 70 pousan, se nèg lidè pastè sa yo k ap kraze anndan legliz la wi. Mache dèyè manzè. Men li te gentan rive yon bon distans. Ou konnen lespri m pè fi a men. Ou konprann? Lespri m pè fi a men. On a la, m pa fè sa monchè, gon jan m wè moun nan ye baz. Lespri pa ka pa pè l non. Nan epi brit m leve, m kanpe. M kou m kouri dèyè manzè. Pou m al kanpe l m pale avè l. Yo min. Wè pandan m kanpe pou m al pale avè manzè, gen yon fèy bannann ki bò wout la. Kòmsi fèy bannann, pandan m ap kouri, m menm tape fèy bannann nan pou m pase. Lè m pase, m di w manzè pe ou pye m, lè m pase prè m wè fanm. Kòman? Ou menm kòm bay la ou menm, sa w bay la ou menm? Bon Pwofàn, sa k pase w konsa menm? M pa ka konprann ou menm nan ka la dè tan la non. Sa vle di ou toujou pou kont ou, m pa ka konprann ou, gon bagay w ap regle, ou toujou apa apa, w ap sere kò w. Sa k pase w? Papa, ou se bèje m ye. Se ou menm ki pou gade mouton yo. Konsa grenn mouton m gen Zè Sibon? Kiyès ki. Ou menm ki grenn mouton m nan wi. M pa ka konprann Zè Sibon non. E moun yo legliz la, kote w ap lage yo? Ki moun li ye? Moun yo fidèl yo. Moun yo la, devwa yo nan legliz la, se yo menm ki pou bay pastè a. Mezanmi gad kouche pitit fi m nan. Sa w gen cheri? Ou pa pale a matant ou sa w gen non baby? Woy! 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 Jezi la cheri! Sa k pase w baby? Pastè pa la, ou konn se ou menm ki pou soulaje pastè. Se gentan gen dòmi nan je m wi cheri. Vre? Ban m di w cheri an. M wè w kanpe devan m nan, ou sanble avèk yon ti inosan. Kòman w ka eksplike sa? Ti inosan? A wi, m ka di sa. Ou sanble avèk yon inosan. Konsèy m ka pote pou ou, pito w chèche yon lòt moun nan zòn nan. Pastè. Pale non, m ap tande w. Ou konnen m ansent. Kisa? Franchman men, pou ka eseye konprann sa, tout pale pale a nou pa ka konprann. Pou pas, pastè si ou vle wè se konsa pou mete m deyò. Konsa pou mete m deyò legliz la. Franchman. M pa ka konprann sa. M pa ka konprann sa. He, he, Jack m ta wè yon moun ta pou ta ban m yon ide. Wi Jeff. Kote ou tap tann mwen? Ou mwen ta di bonswa. Oh, ki nan bonswa m te avè w? Aprè tout sa w vin fè yo la, m nan di bonswa la toujou, ki nan bonswa m te avè w? Li w mèsi. Ok. Si w fè sakrifis, ou vini, eseye tande m. M swete tout sa m sa m pral di w la, ou mete yo an aplikasyon. M ap tande w. E m pa rele w la tou pou di pou pou Jeff ap sipliye w, Jeff, no. Si w mete sa nan tèt ou, tou rejte l. M vle konnen definitivman kisa w deside. Deside pou kisa? Aprè tout sa w sot fè yo la, m ap deside? Ki desizyon m pral pran avè w ankò la? Ki desizyon w vle? Aprè tout sa w fè, ou te prezidan lajenès nan legliz la, men pastè Selo di m konsa, ou gen yon pakèt fi legliz la, pandansetan mwen m te livre m ba ou. Epi tout sa w fè m yo, malgre sa m tèlman wont franchman, dèske anpil moun te gentan konnen ke relasyon nou an te okouran. Pou tout sa w fè m pase yo la kounya, tout sa w fè nan figi moun la epi m pral nan repran ankò nan vi m ankò, non sa p ap posib, relasyon sa p ap ka kontinye. Men ban m di w, se kòmsi sa pastè a di a, ou kwè l san ke, m pa kwè, ou pa chèche plis kesyone m menm non, ou pa kesyone m menm. Tou senpleman ou tande sa epi ou pran limit ou wi. Men non, depi pastè a di yon bagay se paske l kwè l e l wè tou. Pastè pa ka pale yon bagay ke l pa wè. Pastè li pa ka fè manti sou ou. Oh, kòman sa? Men pwoblèm yo, Senyè, men pwoblèm yo, Senyè, men pwoblèm yo, Papa, men pwoblèm yo, Papa, men pwoblèm yo. Men, m kwè kanmenm gen yon Dye, Dye pap dòmi. Kòman Dye pap dòmi? Si ke mwen menm, si ke mwen menm Jeff, chak jou di pèsonèlman m pa konnen, mwen renmen avèk Jacqueline, m renmen avèk Angeline, legliz la, Bondye, Bondye ap jije. Bondye ap jije. Bon antouka Jeff, pastè a dim, li metem chita menm, li esplikem tout sa ou fè nan legliz la ki pa bon, e sa fè li revolte kont ou ki fèl mete w deyò legliz la ke ou pap ka nan legliz la ankò. Wè tout plas ou te gen nan legliz la sa fèl mete w deyò ke ou pap ka dirije ankò. E sa l fè. E ou menm wap ret legliz la? Oh kòman m pa legliz la, kisa m fè? Kòman m pa legliz la? Bon m fin fè afè w mal epi kòman m pa ret legliz la? Kisa m te genyen pou pa ret legliz la? Map toujou al legliz mwen menm. Men sa pastè sa fè a pap fè m gen okenn nan di w. Epi m ta di bon, m pral fè legliz, m pral, oh, sa pap janm nan tèt mwen. E, yon sèl bagay m di, konsyans mwen klè. E m ka, sof ke mwen menm, m ka vin chanje. E moun yo di a, si m vin sa, m konn pi gwo koupab la se pastè a. E ou menm tou. Paske, fò plis sakrifis pou ou. E ou konn sa tou. Ki sakrifis te la? Ki sakrifis te la? E kounya nan tout bagay sa, jan m te gentan di w te gen pwojè pou n marye, kounya ou pran tout pwojè sa yo lage yo nan dlo. Ki kote bouch ou pale sa la? Ki kote ou pale de pwojè la ou menm? Ki avèk pale de pwojè w ap pale la? Ou pale de pwojè. Bon, okontrè se ou menm ki bwè la. Ou te kwè nan pwojè? Si w te kwè nan pwojè, m pa kwè sa w pase di. Pastè se yon dye li ye li menm. Kòman, men se pa dye, men si kote prensip la ye la li dwe mete l la. Kote prensip la ye li dwe mete l la. E sa wi li fè. E ou se jan m te di l la. Kòm ou te fè sakrifis la e mwen menm m te dènye mo a m mete nan bouch ou. Ou di se finalman ou pa tande ou pa wè, omwen ou pap janm, ou pa menm ka menm tann wale tande m menm pou m esplike w. Omwen menm menm vye ide ou gen nan pase a li a omwen e pa e pa e pa e pa e pa laverite. Ou pa vle tande. Ou pa vle tande, se ou kwè. Ou kwè. Sa e sa w di. Kwè m pa wè, ke m pa kwè. Pastè a li menm pastè di li wè sa l ap di a e l wè men li wè prèv. M pa wè, enben oke. Senyè m ap mande w fòs pou fè m toujou kontinye ap pale avèk papa m, pou ban m limyè. Papa m fè tout bagay nan legliz la, li dyak, li predikatè Senyè. Papa, ba papa m sajès menm jan a wa Salomon. Senyè, tout sa papa m fè ki mal. Efase yo nan kaye a mwen silvouplè Senyè. Mwen priye konsa se pa bon m pi bon ke lòt la o syèk dè syèk amèn. Padone peche m yo Senyè, padone peche m yo Senyè, padone peche m yo Senyè, padone peche m yo. Alelouya, o non de Jezi. Men, sa sa di a, desizyon w pran, menm nan menm nan komite legliz la pastè pa rele m non, sof ke se kòmsi pastè ta pastè ta fè l pou kont li wi. Paske sa w fè a li pa kontan. Paske yo pa rele w nan komite ankò, li pa kontan. Pou li ye sèlman, li rele m nan komite, pou li sèlman legliz la ye. E vre. M pa konprann, m pa konprann. M wè w tèt atè ou menm. Kòman m tèt atè a? Kòman m tèt atè a? Bon pastè li menm li fin fè yon bagay, deja li kòmsi bon pastè di m sa li te pale w sou afè dosye sa deja. Pou pa nan antre nan fè plizyè fanm nan legliz la. Men ou pa wè ou pa tande se mennen plizyè fi nan legliz la. E pandan se tan mwen menm tout moun konnen nou te gen pwojè pou n marye. E ou epi ou jete tout pwojè nou yo nan dlo epi w ap pale. W ap bat mwen? Oh kòman m bat ou a mezanmi kòman m bat ou a? Fason w ap pale a la se kòmsi w vle bat mwen. Non non m p ap bat ou. Poukisa m bat ou a? Si Sof ke, yon sèl bagay m ap di w, konsyans mwen klè. E m ba w garanti, sa w fè a, e sa pastè fè a, n ap peye l kanmenm. Ah, sa ou menm k ap peye l. M pa gen tan pou sa ankò. Ou menm k ap peye sa, ok? Pou Jeff pa gen tan? M pa gen tan pou sa ankò. Mèsi Neyou! Ni wi. Li kwè. Se kòmsi li kwè nan sa pastè a di a. E li vini, li vini prèske tout, li prèske vle kale m. Mwen ba w garanti kanmenm. La, la, ti p ap dòmi. W ap peye sa kanmenm. Jezi se linik esperans, se li sèl ki bay asirans. Li se soutyen m, li se fòs mwen, e mwen p ap rete nan chemen Jezi, Jezi se ou ki delivre m, se ou k sove m, k ape kenbe m, Jezi se ou ki delivre m, se ou k sove m, k ape kenbe m. Yes! E li menm ki sovè m k ap kenbe m. Bon, m gen kalkil mwen pou m fè la jodi a la, bidjè m. Kay la la, bon mwen men gwo kay mwen la, bòs yo gen pou yo travay nan kay la. M ap fè bidjè pou m wè konbyen kòb m gen pou m depanse. Bòs la te di m l ap bezwen 50 sak siman. Kounye a la, ban m wè. L ap bezwen 8000 dola, epi pou kòb bòs yo. Ok. M konprann sa. Legliz sa a, m pa ka kite l kraze. Fidèl yo ede m anpil. Fidèl yo ede m nan legliz la. Mwen di se si bon m pa ka konprann misye non. M pa wè misye depi maten non. Gad mesye, gade jan lanati, lanati bèl wi mesye. Gade si, gade bagay Bondye kreye pou nou mesye, bèl bagay Bondye kreye pou nou, li kreye latè, tè a pou nou, pou nou ka fè ti manje, dekwa lè nou bezwen bagay fonksyone. Men mesye kounye a jounen jodi a mesye, e, e, la, e, nou pa jwenn dlo pou nou pou ka pwodui vre. Malgre kounye a sa oblije fè yo pran dlo a, malveyan tèlman pran dlo a, li koupe l anlè nou menm lè nou ta bezwen jwenn li pou nou fonksyone nou pa ka jwenn li. Malgre sa mwen. Bondye li menm pa menm jan avè nou. Si Bondye te menm jan avè nou, menm pyebwa yo, li ta di pyebwa yo, li ta di li pap kite, li pap kite pyebwa yo kreye ankò. Bon mwen gade la, m tèlman santi m cho la menn, se la la m chita anba pyebwa la, m santi fò ta di se yon, se anba yon vantilatè m ye. Sa pa tout vantilatè. Monchè gen Bondye vre mesi, gen Bondye. Gen Bondye, e nou k pa bon. Men Bondye toujou rete Bondye. Si Bondye pat Bondye menm, nou menm pou sa pou sa nap fè, pou vye zak malonèt nap fè, li toujou gen konpasyon pou nou, toujou gen konpasyon pou chak moun. Monchè men, men. O sa pa sè Neyou? O sè Neyou! Ou te chita la? Sa sèm nan m oblije vin pran ti van. Oblije vin pran ti van m la sè Neyou. Mesi sè Neyou kòman w ye? Mesye m pa wè w menm non frè a. Mesye se pat la m te chita mesye genlè m pa tap janm jwenn Non, tap difisil pou m te kwaze vre wi. Mesye sè Neyou kòman w ye menm? Ah m anfòm, pa m ba w legliz la tou. Ah sè Neyou m konnen. M fon ti, m konnen m pa ka kite nèt non men m fon ti ralanti. E vre? M fon ti ralanti men w konn bay yo. M fon chita. Ah fò nou chita pou nou bay ti blag nou, pou nou fè ti pale. Pase sa fè m plezi, pase m ou wè m wè w la m santi m santi m an jwa. Zezi bon ki bò w te ye? Anlè a m te ye pa nan mòn nan. Sa k te fè w nan mòn nan? Pisans Bondye te voye m. Pisans Bondye te voye w nan mòn nan? Wi. Zyesibon, e pa mwen k pou voye w nan mòn nan? Papa, m te byen bezwen w la an menm tan. Kisa w gen pou di m, Zyesibon? Papa, kòman w santi w? Lè gen manje ap gate, manman m fè manje, moun yo legliz la vin devan pòt ou. Met ajenou nan pye w, di yo grangou, gen manje la depi maten, lè w leve w ap pran manje w ap jete w, papa. Kòman w santi w? Zyesibon, m pa ka konprann ou. Kiyès k ap dirije legliz la? Ou menm. Kiyès ki granmoun kay la? Ou menm. Ou menm ak tout manman m. On pakèt kesyon m sa poze m kòm timoun. Ou wè Zyesibon? Li pa janm fè m bagay konsa apre jodi a. Èske se mwen ki met moun yo legliz la? Ou gade depi avè w menm manje m pa manje, manman m fòse m pou m manje m pa manje. Ou pa t grangou? M pa t grangou. Zyesibon, li pa fè m sa apre jodi a, tande. Se derespektan. Derespektan sa ye. M ap dirije legliz nou vle vin di m sa pou m fè nan yon legliz. Sè Neyou, m santi m an jwa wi sè Neyou paske kè m kontan paske sa fè lontan m kite legliz la, m al legliz la kè m sè Neyou. Kòman w ap bouje legliz la menm? Ah legliz la ap byen mache jiskaprezan. L ap byen mache. Bon mwen lè m gade m wè kèk dimanch pase m wè m pa janm ka wè legliz la. Bon kontan tou m chache wè w tou men m pa ka wè w. M la, m la, ou konnen. Lè pou n kwaze a tou. Sè Neyou m la, sè Neyou m la. Ou konnen m ka fè yon ti ralanti men ou konnen m pa ka kite legliz la paske legliz la Se tanp Bondye li ye, se tanp mwen li ye. Apre sa, di m menm. M wè jan w byen anfòm la, w byen klere la, papa. W ap byen mennen mennaj, w ap byen mennen mennaj ou, papa. Ki mennaj sa, frè Lele? Ki mennaj? Kòman ki mennaj sa? Ou pa t gen mennaj? E ti, ti, e, e, ti. Jeff? Jeff, eh. Ah, relasyon Jeff sa bon. Okontrè, mwen m fèk sot kwaze avè l la. L ap fè yon pakèt pale anpil. Sa l di m yo renmen m, yo pase la, yo soti la. Non, non, non. Sè Neyou non. Non, Sè Neyou non. Sè Neyou tande. Sè Neyou tande. Ou wè lè w, gade, ou wè lè w renmen, se tankou se yon, se tankou, ou sipoze tankou yon modèl. Pa mande Bondye w anndan legliz ankò. Ou konprann? Ou anndan, lè w anndan legliz, ou sipoze yon tankou se yon modèl pou sa, pou sila yo ki deyò a, pou yo si te ka chache antre anndan legliz la. Mennaj ou, se ou k pou fè mennaj ou viv. Se ou k pou fè mennaj ou renmen w. Okontrè, ban m di w frè Leli, nou te gen pwojè ansanm pou nou te marye, mwen ak Jeff. Ok. Men sa k kòz ke sa p ap ka reyalize ankò paske Pastè a vin dekouvri m, li di konsa ke Jeff nan relasyon ak plizyè fi anndan legliz la. Non. Non. Wè, tande. Si w vle tande m, tande m. Papa, ou se bèje moun yo. Se ou menm ki pou gade mouton yo. Se yon sèl grenn mouton m genyen, Zyesibon. Kiyès ki Ou menm ki grenn mouton m nan wi. Mwen m pa ka konprann Zyesibon non. E moun yo legliz la, kote w ap lage yo? Ki moun li ye? Moun yo fidèl yo. Moun yo la, devwa yo nan legliz la, se yo menm ki pou bay pastè a. Se yo menm ki se yo menm ki pou ba w. Se yo menm ki pou ban mwen, m pa gen kòb nan men m, se yon seri de bagay, se yo menm ki pou fè l pou mwen. Se pa mwen ki pou fè l pou yo. Ou menm ou pa ka. Zyesibon gade, ou aprè jodi a, pi pa janm pale bagay sa devan m ankò. Ou tande sa m di w la? Fè ankò lòt bò. Timoun derespektan, chak fwa misye ap toumante m yon sèl kesyon, legliz, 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 m pa jere moun yo legliz la. Chak jou se yon sèl bagay, se yon afè legliz, misye ap toumante m anmède m. Oh, cheri. Non, non madanm. Ou pa ta renmen tande w ap chante la a? M ap chante byen pwòp, se si bon vin gaye m la wi. Sa l di w la cheri? Chak fwa l parèt devan m, m tande manje ap gate, m ap jete manje, lòt moun legliz ap dòmi grangou. M tande e mwen ki bèje, mwen pou pran swen mouton, e pou konnen se misye sèlman m gen kòm mouton. Kòman cheri? Ou se bèje yon legliz, ou se pastè yon legliz, ou di gon sèl mouton. Kòman e lòt yo? Konbyen mouton m gen cheri? Sa w fè ak pawòl la? Ki pawòl li ye? Oh! Hee! Se pa bib la pawòl la ye cheri? Ay pou sa w ap devore timoun nan, w ap devore timoun nan m jis dèyè a la mwen pou pa wè yon ti bagay. Pou sa w ap devore timoun nan la? Misye si bon nwi m twòp cheri. E pa nwi nou non cheri se yon verite wi. M pa bay verite mwen menm. Se nan bib la m pran verite a. Ou pa bay verite cheri, si w tap bay verite, ou tap aksepte sa di. Bon, wè alèz si bon alèz, m ap mete l deyò legliz la, lakay la. Kòman w ap mete l deyò? Li twò byen, m ap mete l deyò lakay la. W ap mete l deyò pou verite? Pou verite m ap mete l deyò. Chak jou se sèl kesyon. An sa l di la verite? Madanm fè respè w tande madanm. Hey! Madanm pastè fè respè w. Bon cheri mwen m pa ka konprann ou menm franchman. M pa konn sa pou m fè. Ou p ap janm ka konprann mwen paske m pa sou menm liy avè w. Ou pa t ap sou menm liy avè m vre. Se bib ki nan menm wi, sak nan menw menm? Yo te pale m. Sak nan menw? Yo te pale m. Paske m pa t koute. Ou wè si m te koute pastè Veslin, sa k rive m jodi a pa t ap rive m. Paske lè yo t ap pale m, lè lidè m yo t ap pale m, pastè Veslin, pastè Wenzel, yo t ap di pou m tann chwa de Dye. Madan pastè, kite m fè yon M te twò prese. M t ap kouri fouye men pran. Se sa k fè m tonbe nan sa m tonbe a la. Nan kisa w tonbe madan pastè? Mezanmi? Ou ka jwenn yon bon nèg pase m madan pastè? Ah, li bon wi mezanmi lè n tann chwa de Dye. Ha! Aye sa map pran la. De kisa chwa sa ye madan pastè? Sa map pran la mwen konnen. Alèz ou twò alèz tou wi. Kite m fè w antre anndan. Alèz ou twò alèz madan pastè? Ou twò alèz. Mezanmi Jezi, men kisa m pran la? Hey! Bon. M pa t janm konprann lidè m yo. Se jodi a m resi konprann. Gad yon koze mesye! Manje fèt lakay mwen, m pa ka bay moun manje. Sè yo mèt te vin la plenyen m pa ka ba yo anyen akoz de mari m li pa dakò. E m tande l se yon bèje. Mwen menm franchman m pa ka konprann bagay sa non Bondye. Wi Seyè. M konnen sèl ou k ka di yon mo nan sa. M konnen ou ka chanje l paske m gentan marye nèt. Di yon mo non papa m nan. Degaje w. Mwen pral fin prepare ti bagay la Bondye. Hey, m konnen m sezi. Tèt chaje. Se de sè Neye, m ap di nou, mwen menm ou wè mwen menm, malgre m kite legliz la, se yon bagay ki pa fè m plezi ki fè m kite legliz la, men m pa ban m tout nanm mwen se pou Bondye l ye. Sè Neye ou tande. Si nou, ou di m se pastè a ki di mennaj ou a ap mennen plizyè fi anndan legliz la. Se pa lojik la sa vre non. Kite m di w, depi souvan a 70 a 80 pousan, a 70 pousan, se nèg lidè pastè sa yo k ap kraze anndan legliz la wi. Gade yo pa vle wè anba jipon pyès ti medam yo non. Kisa k pase? Kounye a jounen jodi a la pou gen mennaj ou, ou gentan gen plan pou al renmen avèk, pou ou renmen a mennaj ou, ou gen plan pou al fè marye pou n al fè, pou n al kreye fwaye nou. Kounye a jounen jodi a pou koute pastè a ki di w konsa o, mennaj ou gen plizyè fi anndan legliz la? Ann ale. Ok. Èske pastè a pa gentan fè fwaye pa l deja? Bon, m konn sa, frè Lele, sa w di m nan se yon bagay ki enpòtan vre, men, okontrè, bon, pastè li menm, li di m sa vre, men, imajine w vre, pastè a se yon bagay li konfime, li di l konfime de sa, li wè Jeff, aksyon Jeff ap mennen legliz la. Mwen menm sa yo pa fè m byen mwen menm, imajine w m gen mennaj mwen, mwen menm m se yon fanm m jalouz anpil, m gen mennaj mwen, Depi wè nou te m te gentan livre m tout kè m bay Jeff sof ke pou nou fon bagay serye men elas li vin ak tèt li nan. Tande sè Neyou, tande sè Neyou. Ou pa ka pa livre kè w bay mennaj ou, mennaj ou se mennaj pa w li, se pa pastè e pa pastè a ou pral viv. Pastè a gentan fè fwaye pa l deja, ou menm ou gen pou fè fwaye w deja tou. Tande, li lè li tan, pastè a se pa yon Bondye li ye, nou menm nou anndan, lè nou anndan legliz la, nou menm nou toujou pran pastè, lidè sa yo kòm se yon Bondye pèsonèl nou. Bondye a se nan syèl la li ye. Bondye se Bondye nou tout li ye. Nou pa la pou ap tande sa pa, m ka konprann wi, ou ka mache sou lòd pastè sa, men èske sa pastè a di a se yon verite? Li pa ka annik rete konsa pou l di konsa mennaj ou ap mennen plizyè aksyon, ap mennen plizyè fi anndan legliz la, ou menm ou pa menm chache konnen, ou pa chache wè mennaj ou a pou chita pale, pou tande dyalòg li, poutan se bouyay ou al fè avè l pito. Ki non w ap tande? An e pastè w vle tande? A men sa w pa fè, an nou pa ret a pastè a. Bon, di mwen, lapawòl Jeff pa enterese m ankò, sa yo pa enterese m. Tande sè Neyou, tande sè Neyou, tande sè Neyou, si w vle tande, ou mèt tande m, ou mèt tande m, paske mwen menm, kisa k pase mwen m gentan gen fwaye pa m deja tou mwen menm, m ap fè fwaye pou m, m ta se yon plezi pou mwen, ou menm lè w fè fwaye pou m ta vin wè demen si e lè m wè lè w avè a mennaj ou, nou vin fè fwaye nou marye mwen lè m ta al lakay nou, m al pran ti plezi m tou, m al bwè ti manje lakay ou, lè m ap manje ant sè e frè, sa se yon bèl bagay li ta ye. Bon ann ale. Si pou m ap di w sa, si pastè a te yon bagay lojik li t ap fè vre, se te pa yon bagay magouy li t ap regle, kisa w panse li t ap fè? M konnen se chache, si w te men, li t ap oblije chache pou l wè pou nou mete tèt ansanm avèk mennaj ou a, epi pou nou fè yon, pou l fè yon reyinyon ansanm avèk nou, pou l wè kote erè a ye. Ou wè sa l fè? Ou wè li pa se kèk bagay li bezwen regle. Pastè yo kounye a, depi souvan frè m, lè w tande yo di konsa se bèje, ou tande pou bèje pran san mouton. E pa la yo wè non frè m, se anba ti jipon nou yo wè wi. Men kòmsi m wè w chanje konplètman wi, de twa jou m wè w pa vin legliz la, kòmsi m wè langaj ou chanje, ou genlè bliye pastè si yo vle se yon modèl pou sosyete a, pastè si yo vle vle pou nou menm jèn ki nan legliz la, pou nou soti dwat, devan sosyete a pou wè legliz sa li kòmsi li dirije nou byen, kòmsi li se yon bèje pou nou e l pa ta vle okenn erè mal pase pou nou. Menm si nou nan legliz la, yon jèn gason li ki vin koze avè nou anfas nou, ki vin soti pou l kòmsi pou l gache nou, li pap dakò sa. E pou poutèt sa, sa fè rezon sa li oblije mete Jeff deyò legliz la pou l ka jere koze sa. Tande, kite m di w sè Neyou, tande sè Neyou. Pastè pa fè moun moun. Tande. Ou konn kiyès ki fè moun moun? Se Bondye nan syèl la ki fè moun moun. Ou wè lè solèy la klere, al klere pou nou tout. Ou wè lè lapli a tonbe, li tonbe pou nou tout. Fafane? Fafane? Wi Jezila, sa w genyen? Se si m ap sòti pou m te di w sa, m pral chèche yon bagay biwo a pou m te di w sa m pral sòti. Ebyen si w wè sa w pap ka sòti non. Mwen menm ki chita la e sòti m pral sòti. W ap tann manman m vini w a sòti sa te. Fafane te gentan di m avèk mwen w ap sòti wi. Sa se koze ou menm ansanm avè matant ou a, mwen di w m ap sòti. Tann manman m vini w a sòti ok. W ap vin di m de genyen an. Epi w vin deranje m la wi, si w te konn kòman w te vin deranje m la franchman, ou t ap sòti devan m nan. Nan kisa m deranje w? Oh. Sa w bezwen konnen fè? M santi w kòmanse twòp pou mwen nan kay la wi. Men w di m deranje w, m pa konn nan kisa. Gade kòman w ka deplase devan m nan tande. Lè manman m vini w a fout pati pati la. Bon Fafane m te gentan di m m ap pati, m te gade depi yon mwa depi m di m m ap sòti, m te dakò avè w men ou pa prete, ou menm pa prete paske m te gentan di m sa, paske m pa konn si w ap sòti. Ey! Kisa w pèmèt ou di m la? Sa w tande m di la wi. Mwen menm k ap prete? Wi. Ala tifi frekan! Kòman, pati la pi enpòtan ke kote m prale a mwen menm? M pa konn paske m te gentan di matant mwen sa, ou menm ou pa t di matant mwen anyen. An lè m ap pati fò m nan di matant mwen anyen. Gade, epi ti bagay menm jan avè m ye. Deplase devan m nan non. Lè matant ou a vini w a pati. Ou pa tande? M prale wi, m prale. Ebyen, si w granmoun, w a ale. M prale wi. Pou m konn kiyès mwen ansanm avè w, kiyès k ap dirije anndan. Byen si lidè yo toujou met nan pòs, nan tèt yo, ou tande? Yo toujou panse dèske yo Bondye ba yo yon ti privilèj, yo ap dirije, yo panse se wa yo, yo se panse se yo ki Bondye la. Non se pa vre. E pa yo menm ki Bondye lavi a vre. Tande mwen menm nou wè jan m ye la, se kè m, se Bondye ki fè m ye jan m ye a. Sa pa vle di m gen dwa fè de twa semèn m pa vin anndan legliz la, se vre. Men legliz la pa yon, legliz la pa yon etènèl. Donk nan legliz la se yon se Sentespri Bondye li, se la Bondye abite. Men se konsa kote w ye, Le Sentespri Bondye toujou abite nan mwen. Tande sa m di w la? Mwen menm se Bondye ki fè m sa. Resezi w, sè Neyou. Gade ki sa k pase. Yon fwaye, se pa yon bagay ki osi fasil li ye. Ou wè la, se menm jan avèk yon echèl yon fwaye ye. Ou wè l ap mache etap, etap pa etap. Ou wè la, aktyèlman, depi ou kòmanse nan liy anba a, ou koute sa pastè a di w, ou koute sa lidè a ap di w. Ou tande? Ou al tonbe. Paske depi souvan, lidè yo se yo menm k ap kraze legliz la, pastè yo k ap kraze. Ou tande sè Neyou? Gade jounen jodi a, mwen menm si w wè m ka kite legliz la, se akoz de pastè Siyovle. Kounye a ou la, malgre l al, malgre l pa al menm mande frè Wilner apòte legliz la, ou kite legliz la. sa k pase non. M di te gentan konn sa l t ap fè a wi, paske l wè je m twò kale, paske gen de bagay l ap fann nan legliz la, mwen menm m di sispèk, m ka poze l kesyon, m ka mande l kont kounye a l fè on jan, li mete m deyò legliz la. Kounye a la, wè sa k pase? Kounye a l tonbe nan ti jèn yo kounye a la. L ap atake ti jèn yo. Ou menm kounye a ou konnen w gen mennaj ou, ou gentan gen preparasyon w pral fè pou renmen pou marye a mennaj ou. Kounye a jounen jodi a pou w koute pastè a, kounye a pou w di m pastè di konsa, Jeff gen anpil mennaj anndan legliz la, ou menm ou pran se vre, ou pa chache antann avèk mennaj ou kounye a la pou w di m konsa, se voye ou pral voye Jeff anlè ou pa pare l, li pa bon. Men non, men non, Lele. Kòmsi, frè Lele, si tankou pastè a di m yon bagay, se kòmsi se yon enterè l ap chache de mwen. Li pa vle m ta tonbe nan yon pyès echèk pi devan. Kòm m se yon jèn legliz la, li vle pou nou gen yon avni ki bèl demen. An avni ki bèl demen? Ou pa konn sa pastè a ap mennen? An, nou pa degaje chache paran nou pou nou antann a paran nou, lè paran nou, lè nou renmen pou nou mete manman nou, papa nou okouran, pou nou mete chita, pou nou chache konprann. An lè sa nou ba nou, nou plis bay lidè anndan legliz la valè ke paran nou anndan legliz la. Oh, Juan pa janm pa chita sou pou kont li mezanmi. Sak pase? M pa ka konprann tifi sa menm non. Talè m pral konn sa li genyen. Fafane, sa w gen ou pa janm pa chita sou pou kont ou? Kot Jezila? M pa konnen non. Jezila anndan, m pa konnen. Kòman l anndan epi ou deyò ou pa ka chita kote l la? Ou plis pase l? Men manmi e pa on pa gon bagay ki di Jezila anndan se zanmi m ye. Kòman w fè renmen toujou pou kont ou? E pwoblèm sa m gen avè w. Manmi e pa pou kont mwen te fèm? Èske m te fèt avèk yon moun? Ou pa t fèt avèk yon moun, men ou pa ka rete pou kont ou nèt ale? Oh, kòman sa se fè? Ou pa plis pase l? Manmi konsa, konsa m alèz, konsa manmi. Konsa w alèz? Wi. M pa ka konprann ou nan kay la. Gade la pou wè si w jwenn yon chèz, pran pou mwen tanpri, m bouke. Rapid, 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 leve tifi, leve! Manmi m pa santi m ka leve. Ah, tifi sa, leve, leve al pran chèz la pou mwen. Sa manman m gen la? Leve rapid tifi, leve, leve, leve. Sè Neo men sa wap fè. Ou konn kisa wap fè la? Resezi w al jwenn mennaj ou al lakay li menm paske ou te gentan fè l malonèt deja paske lè map gade Jeff m wè Jeff Jeff chanje wi paske karaktè Jeff te konn ban mwen paske m pase nan zòn nan m wè lè misye m pa menm sa konn sa fè m pa rele l se paske m santi li gon pwoblèm paske m pa vle al detounen l men ou menm kisa wap fè m gentan santi se yon pwoblèm Jeff genyen ou menm men sa wap fè retounen al kay mennaj ou Jeff kounye a ou pral mete l chita pou w konnen kisa k andedan l. Tande, pa koute sa, pa annik tande sa pastè a sèlman ap di. Fò w tande mennaj ou tou paske se avèk mennaj ou pral fè fwaye. Ok, frè Lele m eseye tande w, m konprann ou tou. Men pa bliye tou fòk ou retounen legliz la, fòk ou ale. Paske lè w deyò a li pa bon, deyò a pa fini, fòk ou tounen legliz la. M ap fè sa, m ap fè sa, pase m ap fè sa, pase m gen plan pou sa, pase m pa rete pou m rete deyò a nèt, pase kisa k pase deyò a pa gen anyen ladan l. Ou konprann m gen pou m fè sa. Men sèlman men sa w ap fè, E wè la si tout kè w pa disponib konsa la mwen si m ta dwe priye pou mwen ou pap ka priye pou mwen tande pase wè la yon moun ki gen kè l aflame kè l li boulvèse e le sentespri Bondye pap ka pran plas li ladan l mwen men sa w ap fè mete w stab al chache wè mennaj ou a pale avè l mwen lè sa ma di w fè yon pe priyè pou mwen mwen pou m wè si Bondye ka di yon mo pou mwen ka kòm gen aktivite m pral regle legliz la ti fanm m t ap pran la tou sè m nan fòk m ale paske pita m pral nan lajenès m pap ka twò rete men n ap kwaze. Pa gen pwoblèm non sèm nan, priye pou mwen, edem priye tande. Dakò, map priye pou ou. Salye fanmi an pou mwen. Pa gen pwoblèm, fò antre, fò tounen legliz la. Map fè sa sè Neyou, map fè sa sè Neyou. Dakò. Gade yon koze mesye. Kounya la gade pwoblèm pou sa mesye. Kounya gade pastè te vin ban nou dam. Kounya la gade sak pase kounya la. Kounya la se jenès yo lap atake kounya la. Kounya lap boulvèse lap pran tèt ti medam yo kounya pou la pou medam yo pou ti medam yo. E kraze, kraze, kraze relasyon yo. Ebyen sak nan tèt pastè menm mesye? Dim mwen m paka konprann sak nan tèt pastè menm mesye. Sa nan nèg sa yo menm? Eske Bondye li menm wap kite menm pou nèg sa yo menm pou yap kraze tanp ou yo konsa? Li pa konsa. Bondye mwen menm kote wap gade m priye, gade m priye, pase pran m pran m, pase m wè si m ka fè yon jan pou m wè pou nèg yo ka chanje lavi yo paske nèg yo pa dwat, yo pa bon. Gade sa kap pase nèg yo mesye. Oh! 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 Bon papa, sa k pase w konsa menm? M pa ka konprann ou menm nan ka la de tan la non. Sa vle di ou toujou pou kont ou, m pa ka konprann ou, gon bagay w ap regle, ou toujou apa apa, w ap sere kò w. Sa k pase w? Papa w menm, li kite m la, l al fè vi lib li, pran lòt fanm, plase a lòt fanm. M pa kyè de sa, m ba w tout sa w bezwen, mache sandal pou ou, mache kilòt ba w, tout sa w bezwen, m ba ou l. Sa k pase w, ou pa ka pale a manman w? Di m sa k ap pase w cheri. M pa gen anyen manmi. Poukisa w pa ka alèz avèk Jezila nan kay la? Men ki Jezi la w ap pale m la, Jezi. Kòman ki Jezi? Pitit sè m li ye, sè m nan mouri kite l la menm. Depi l tou piti l la menm. Men kounye a ou pa ka viv avè l. Sa k pase? Jezi la nan kay la pou l rann nou sèvis, pou l. E ou menm? Sa pa vle di m nan kay la se zanmi l pou m ye pou sa manmi. Kòman ou pa ka zanmi l? Kouzin ou ye. Kouzin ou ye cheri. Ou konn sa manmi. Ou ka zanmi l. Manmi m bon konsa ok. Jan m ye a. Men li te ale kote l te di li ta prale a, li gentan ale a? M pa konnen. Woy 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 men pwoblèm gen avè w. Ou pa janm konn anyen k ap pase nan kay la. Ou mèt te la, mande w sa k te pase, èske tèl bagay te la, m pa konnen manmi. Manmi bagay moun pa regade m non manmi. Èske w ap viv osinon w p ap viv? Kòman m pa viv la manmi? Non, ou tankou yon moun ki p ap viv. Sa k te pase, ou menm avèk Jezila talè a, m pa konnen manmi. Ou plwaye kò w. Kòman? W ap viv osinon w p ap viv? Si m pa ta viv, ou mete w apa, ou pa plis pase Jezila non. Gad jis kote w gentan rive. M pa rive Non, ou pa jiske plis la, pase. manmi. Si w wè m achte grèf ba ou, m pa achte l ba li, e paske l pa nan koze grèf, m pa nan koze al grèf. Li fè chemen k pi bon an. Men ou pa plis pase Jezila. Ou tande? Manmi, sa se ou. Konpòteman sa w ap jere a, fòk ou kite l. M pa ka konprann ou. Manmi, Lè jou la, m pa ka ou ka fin fè m, ou pa ka fè santiman m non, manman. Ou pa ka fè santiman w, men gon santiman w adapte, li pa bon. Gen santiman k pa bon pou timoun yo, se mwen k pou retire l nan li, se mwen k ap jere w. Talè y ap di fot manman, manman n ki fè tèl bagay, tèl bagay, moun nan p ap bezwen konnen. Papa w p ap bezwen konnen si l t ap lage kò l isit laba, l ap di se fot mwen. Se pa vre? Sa k pase w menm? Esplike m. Manmi m pa gen anyen, ou pa konn tande? Mwen pa gen anyen. M avè nèg analèz ni kòk men wè sa m di w sèl grenn zanmi m Jeff sèl grenn zanmi m yon sèl foli l rete mentnan l al konvèti konvèti l al konvèti a sa k pase nèg la di on fi k mennen l men kounye a sa k pase e pa l tounen deyò ankò li sanse tounen deyò ankò kisa k fè l tounen deyò ankò paske sa l t al chèche a bon m te ka di l jwenn li paske l te avèk fi a deja men kounye a l tounen fi an. Mwen m janm tande bagay sa kòmsi son bagay ki pa la ankò epi sa m tande kap pale anndan legliz sa de anndan legliz sa mwen franchman m pa ka konprann sa kap fèt la baz. Jan lè mwen menm ansanm avèk Jeff nou te nou ka di nou te deyò a Jeff te deyò a brèf nou te alèz menn tout skit nap fè nou toujou fè yo ansanm men pa fòseman tankou si misye rejwenn mwen pou m tankou pou m jete l non mwen ak misye nap toujou zanmi. Nap toujou rete menm jan. Depi l tounen l kite legliz an mwen misye nap alèz ankò. Konprann nap toujou alèz. Men nèg la se bon patnè m wi. Bro m, bro m, bro m, bro pa m misye ye. Jezila ansanm avèw sipoze chita menm kote. Afè di li nan yon bagay ou pa ladann ou mete w apa apa m pa nan bagay sa. Kay la se mwen granmoun ladann se mwen kap dirije. Depi m di w yon bagay se fini ok. Apati de jodi a m vin jwenn ou yon kote epi Jezila ou chita la ou ap voye l ou pa pwale pyès ou chita la kòmsi se timoun li ye t avè w e pitit sè m li ye nou tout gen menm dwa. Si se nan menm manman n mouri kite l fòk li viv alèz menm jan ansanm avèk ou e pitit li ye tou ok. Ok manman. Ou fin pale. Apati de jodi a bagay w ap soti m pa konn kote w prale koupe m sa sèk. San ke m vini nan kay la, m pa wè w, ou pati, m pa konn kote w ale, m ap mache sou fyèl ou. Donk ou konnen kiyès, kisa, kisa m ka fè, ou konn kiyès mwen ye. Ou konn kiyès mwen ye byen, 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 byen. Ou tande sa m di w la byen wi. W ap mete dwèt ou nan bò ou fè tankou w pa tande, ouvè zòrèy ou pou tande sa m di w la. Ouvè zòrèy ou pou tande sa m di w la. Oke? Ou fin pale manman, m ka leve? Ou ka leve. Ki kote w prale an menm tan? M p ap pati la non. Ou pa pati lè w ye pou w ap leve? Poukisa w pa chita la toujou? Men manmi, ou kòmanse fè tèt mwen cho manmi. M pa fè, m poko fè tèt ou cho non. Bon m poko pran fè zòrèy w pou m redi l. Pou sa m ap di a pou antre nan zòrèy w byen. M sispèk zòrèy w pa ouvri. Gade pou w wè si w te ka pran yon ti dlo ban m bwè, tanpri. Paske w kòmanse fè m bouke la. Jezila pa t al dè dlo non. Oh, poukisa Jezila pa t al dè dlo? Ou menm ou pa t ka al dè dlo tou? Ou pa t konnen m t ap bezwen dlo? Mwen pa pap manmi. Gade yon koze. Bon nan kisa m pran menm avèk ti pitit sa. Poukisa m pa ka konprann Fafane nan kay la? M pa ka konprann tifi a menm menm menm. Tout sa m di l, li agoch, sa m di l la, li pa konprann li. Jezila nan kay la avè l, li pa ka ban m pyès sijè de li, li pa ka di m anyen. Paske souvan m pa fè jounen la, m nan lari, se li menm ki la ansanm avèk li, li pa ka di m anyen. Li toujou ap pouse tifi a pou tifi a pa konprann li, m pa konprann yon seri de bagay menm menm menm. Fò m veye l pi pi bon. Fò m pran san m pou m veye l. Paske si m pa veye l, li ka rive pi lwen. Li gon bagay li genlè ap jere, li pa vle m konnen. Èske l renmen? Si l te renmen, l ap vin di m li renmen, l ap mennen moun nan ban mwen. Paske m wè l rete la, l ap mare kò li, li apa, pran ti chèz li vin chita la, dèfwa, kache anndan kwen kay la la, m pa ka konprann li menm. Fò m veye l, fò m veye l pou m konprann, pou sa pa pi tris pou mwen pita. Fòk mwen veye l. Fòk mwen pran sa oserye, fòk mwen veye l, oke. M ap kòmanse mete aksan sou sa. Mesye, a legliz mwen an. E mwen k pou wa ladann wi. Ou konnen wa Salomon te fè yon pakèt bagay. M ta renmen apre Salomon pou vin mwen k dezyèm wa ki genyen sou latè wi. Bagay la vin pou kont mwen men. E pa konsa men. Li te toujou di m se sa tou. Pa fè yon bagay pa foli men. Se sa l ye baz. Bon nenpòt sa w ap fè, se pa foli w ap fè l, ou gen pou jwenn an retou men. Ou gen pou jwenn an retou men. W ap fè yon bagay se pa foli w ap fè l. Ou te toujou konnen men. Yon bagay t ap rive, yon bagay mal t ap rive. Kèt mesye! Ou wè la? Jan l ye jan li pa konn mizè m pa la.